Yo, mizik ou mechan, frape anpil wi frè. Ta sipoze fè yon gwo bout hit wi men. Tout moun ap di m sa frè. M gen entansyon se mwen ak fanmi m ki tande mizik sa. Petèt si w tande l ou menm k ap di sa. Ah, mwen pase abòne men fè m gade l. M pap ba w manti baz. Ay peyi an konsa l ye wi. Fò gen marenn ak parenn. Parenn kòb ni m pap bese do m devan nèg. Alèz. Ay ti frè. Misye gen yon kou l pral fè la wi. Ou fè zago l. Li genlè byen high la. Di m la. Wi cheri. Ou gen notifye. Di ba m papa. Yo, ban m, ban m pou zanmi. Yo, misye lèd anpil wi. E pa sèl zago misye genyen non. Papa, ban m chaje l rapid. Pa gen ankò non baz, pa gen ankò non. Kot kòb la? Pa gen ankò non. Pa gen ankò? Non. Ban m gade mwen. Sa sa ye? Yo. Pa gen ankò baz, pa gen ankò. Ale non, fè rapid. Fè rapid men. Gade tenten mesye, mesye n kanpe la nou nèg ap foure m nan, nèg ap foure m nan, Sa nou ta pral fè pou ou? Sa m gen nan 17 katouch li pran, nou de wi. Di nou ye? Nou de. Nou de, nou bon la mesye. E sa, e sa. Nou pral mouri pou ou. Y ap pran nou la tou. Elimine pa vle di mouri non pou la patri. Ou ta ap ri m. E sa.